Jodi a ki se 20 fevriye 2025, DHS ki se Department of Homeland Security anonse yon chanjman yo fè nan TPS. Nou konnen ke TPS lan se yon pwoteksyon tanporè ki te ede Ayisyen rete Etazini legalman e yo te bay li pou 18 mwa. Ebyen jodi a yo anonse ke TPS lan pap pou 18 mwa ankò. Olye de fevriye 2026 kote ke tout TPS yo t ap ekspire, ebyen chanjman an se ke TPS ap ekspire out 2025. Se pa sèlman pou moun ki vini sou Biden, se pou tout Ayisyen ki genyen TPS an jeneral. So li enpòtan avan out 2025 rive pou nou chanje estati nou, pou nou chache yon lòt estati. Youn nan bagay ke nou ka fè, si nou kalifye, se azil. Azil lan se asylum. Kèlkeswa w te vini nan Biden, kèlkeswa w te pase sou fwontyè, ou kalifye pou fè azil si ke ou genyen yon istwa ki montre ke ou se yon moun ki te pèsekite nan peyi w. Oubyen ou kapab fè yon adjustment of status. Sa ka rive ou gen yon frè, yon sè, madanm, mari, pitit ki kapab ede w aplike pou rezidans. E chanjman sa a se pa sèlman pou moun ki vini nan Biden. Chanjman sa a se pou tout moun ki sou TPS. Sonje ke apati de 3 out 2025, TPS fini, TPS ekspire. E si w pa gen yon lòt estati, apati de out 2025, ou nan peyi an ilegal ki ka fè w kalifye pou youn nan moun ki ap depòte si ke ou pa gen yon lòt estati. Si ou te gentan la pou plis ke 1 an, ou kalifye pou fè azil, ou kapab toujou fè azil lan, depi w genyen yon rezon ki byen detèmine ki montre ke poukisa w pa t gentan fè azil lan nan espas de 1 an. E ou kapab toujou ajiste estati w. M swete ke nou konprann mesaj sa a. Nou genyen apeprè de 6 mwa e pou nou jere estati nou. E pa sèlman rete sou estati TPS lan, because depi 3 out rantre, 3 out 2025, nou ilegal si nou pa gen lòt estati e n ap kapab face depòtasyon. E pa bliye non m se Véronique Duperval e toujou rete branche, swiv paj sa a pou kapab toujou rete enfòme.